Se pa bèl li bèl sèlman, li gou tou. Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, m espere nou anfòm. Vibe Cuisine ki antre lakay ou pou yon lòt ti videyo. N ap di mèsi a chak grenn moun ki toujou abòne, ki toujou like e ki toujou pataje videyo nou yo. Si w poko fè sa, al fè sa kounya. Ann ale nan videyo a. Mes amours, jan nou kapab wè a, jodi a Vibe Cuisine pote yon bon ti manje kreyòl pou nou. Ann al nan kwizin nan. Ok, jan nou kapab wè a mes amours, mwen netwaye vyann pou yon semèn, ok. M panse li pi pratik lè ke ou netwaye vyann nan yon sèl kou, tou ba l asezònman. Lè sa ou p ap bezwen ap mete vyann deglase detanzantan, ok. La mes amours, m ap mete vyann nan nan chodyè a, vyann nan te gentan repoze nòmalman. Epi n ap ajoute karòt, n ap ajoute pòmdetè, n ap ajoute piman dous, piman, sa se yon piman dous li ye tou, ok, sa gen jiwòf la. Epi n ap kite li bouyi nan asezònman avan ke nou ajoute dlo. Lòt chodyè a mes amours, se ladann ke nou pral fè diri an mes amours. Nou ajoute lwil, lwil lan te gentan byen cho jan nou wè a. Apre sa, nou ajoute epis lan. Mwen te desann dife a paske lwil la te vrèman gentan cho. Ok, nou pral kite epis lan byen byen fri mes amours. Apre sa, nou pral ajoute pwa a, ok. Bò isi an, nan vil kote mwen ye an, mwen jwenn pwa wouj, gwo gwo bout pwa wouj la. Konn gen ti pwa wouj lan tou, men pa fasil. Se plis sa gwo gwo a. M pa sonje si pwa wouj yo te gwo konsa an Ayiti. M pa sonje, m pa raple m non. On moun a di m nan kòmantè la, paske m pa raple m vre. Ok mes amours, la mwen sot vire vyann nan mes amours, apre sa n ap kite li bouyi mes amours, ok. Mwen espere ke nou renmen ti videyo a mes amours. M fè anpil sakrifis pou m te pote videyo a jodi a pou nou, paske sa fè kèk tan mwen pa poste videyo nan semèn nan, mwen fè sakrifis la, m di ah ban m pote videyo a pou nou. Ok, la mes amours, m ajoute pwa a, ok. Apre ke epis nou fin byen fri, nou ajoute pwa a. M ap byen brase pwa a mes amours. Apre sa, n ap kite li, n ap kouvri li pou nou kapab kite li fri mes amours. M p ap ba nou manti, mwen menm ki panse kamera m ap pran imaj mes amours, hee, m sezi, m vrèman vrèman sezi lè m gade m pa t wè imaj sa yo ladann mes amours. Nou kapab wè ke mwen gentan mete dlo, mwen gentan, anfen, ok, apre lè mwen kite pwa a fin fri mes amours, mwen te ajoute dlo pwa a nòmalman jan nou gentan konnen an. Men mwen panse kamera t ap pran imaj, kamera pa pran okenn okenn imaj, ok, mwen espere ke nou konprann. Fin mete dlo pwa mes amours, nou ajoute piman avèk pèsi, ok, apre sa nou kite li bouyi. Lè dlo a fin bouyi la mes amours, nou ajoute diri an. M gentan konnen ke nou tout konn fè manje a, mwen pa bezwen ba nou twòp twòp esplikasyon sou sa, ok. Lè nou fin met diri a mes amours, m fon brase li, apre sa mwen pral ajoute poud magi, mwen pral ajoute sèl ladan li mes amours. Nou gentan konnen ke kokoye a pa ladan, ok. Si sa vle di si ou menm w ap met kokoye, ou ka toujou mete ti kokoye mes amours, ok. Apre poud magi, piman, nou p ap ajoute anyen ankò nan diri an mes amours, n ap jis kite li chèch. Apre sa pou nou toufe li. Diri a vrèman vrèman gou, vrèman vrèman lejè mes amours. E wè pou nou ta wè sa. Franchman, manje Ayiti gon jan l gou nan bouch, se yon bagay grav. La mwen te ajoute yon ti bè mes amours, paske dabitid m pa konn mete bè nan manje m fasil non, m p ap ba nou manti. Se pa yon fòk. La a, m kapab di diri m gentan prèske sèch mes amours, m ap brase li pou pwa a pa ret yon sèl bò. Apre sa, nou pral kite li sèch pou nou kapab toufe li. Vyann nan gentan bon mes amours, nan chodyè a, nou kapab wè lwil kounye a, nou pral fri vyann nan. Se byen rapid, byen fasil. M pa t vle videyo a twò long, e sa k fè w ap wè gen kèk pati ki pase trè trè rapid, sitou se manje ayisyèn, ok, manje sa yo se manje nou konn fè deja, men m te vle jodi a pote yon bon ti manje kreyòl pou nou, se sa k fè ke m te fè videyo a mes amours. Si se pou la premyè fwa w tonbe sou paj sa, byenveni sou paj Vay Kizin nan, paj sa la pou l pote pla ayisyen, pla brezilyen epi pla lòt nasyon pou ou, ok. Si w ta renmen konn fè yon pla oubyen ou ta vle yon videyo yon pla, jis mete l nan kòmantè la epi n ap travay sou sa pou ou, ok mes amours. La mes amours, n ap fri vyann nan. Mwen menm m renmen lè vyann mwen gen bèl ti koulè, men li pa bezwen fri sèk sèk sèk. Sa vle di la l gentan bon mes amours, n ap retire vyann nan, apre sa nou prale fè sòs nan. Avan ke m fè sòs la, mes amours, m ap gade diri an. M kapab di la, diri m gentan bon, mes amours. Ok, m pa renmen diri pat, m renmen lè diri a kenbe kò l, li pa plis grennen grennen, men fò diri a kenbe kò li. M kapab di diri a bon, ok. N ap ajoute lwil lan epi n ajoute ti pat tomat la, mes amours. N ap kite pat tomat la byen byen fri, mes amours. Apre sa, n ap ajoute ti dlo vyann nan de tanzantan pou pat tomat la ka byen fri. Lè nou wè ke pat tomat la fin byen fri, n ap annik jis mete dlo vyann nan. Men yon astis ke mwen menm mwen konn fè, m pa konnen si nou vle konsèy lan. Tankou lè n ap fè vyann, ok, nou mete vyann nan bouyi. Lè vyann nan fin bouyi avèk asezònman, mes amours, e dlo nou pral mete nan vyann nan. Apre asezònman, dlo nou pral mete nan vyann nan, nou tou mete dlo pou mezi sòs, ok. Pa kite vyann nan twò sèch epi tou nou pa ka jwenn dlo vyann pou nou fè sòs nan. Apre sa, nou ap oblije ajoute dlo nan sòs nan. Non, li pa bon. E mwen menm m t ap konseye nou tou mete dlo lè vyann nan ap bouyi an, epi gentan konnen ke sòs nou tou bon, ok. Nou sèlman met pat tomat epi nou mete dlo vyann nan. Apre sa, si l manke ti magi oubyen yon ti sèl, ou jis ajoute ti magi, ti sèl, mete ti zonyon, piman dous, epi sòs ou bon. Lè sa, sòs la vrèman, vrèman gou ke lè w ap pede ajoute dlo ladann nan. La, mes amours, nou gentan fini. Apre sa, n ap ajoute zonyon. Mes amours, se oulalalala. Wouch, se pa bèl li bèl sèlman, li gou tou. Mes amours, men pla a, ok. Byen fasil, byen rapid. Mwen espere ke ou te renmen ti videyo a. Pa bliye kite yon like, kite yon ti kòmantè pou nou, epi pataje videyo a. Se te Vibe Cuisine ki te nan kwizin nan. Tchao!